moun, nou egzakteman dèyè mòn ki nan komin Lèzanglè, yon ti lokalite ki ap fete jodi a fèt Sent Fami. Donk, nou avèk yon seri dirijan la, se mesye sa yo ki met ansanm pou yo òganize bèl aktivite sa ki ap fèt nan espas sa. M panse ke nenpòt nan mesye yo kapab reponn avèk petèt kesyon ke m pral gen pou m poze la. Donk, pa egzanp, si ke moun k ap gade nou yo, mesye, ta renmen konn ki kote ki dèyè mòn nan, kòman nou kab reponn? Bon, bonswa tout moun, bonswa tout ekip la. Non pa m se Pedro Mati. E pou nou ta pale de dèyè mòn, dèyè mòn vle di anpil bagay. E nou menm, dans le premier temps, dèyè mòn, nou fè yon pakèt bagay. Fèt sa gen 19 an depi n ap selebre la. E nou pa t menm gen wout machin, nou pa t gen wout motosiklèt. A bra dòm, nou fè wout motosiklèt, nou fè wout machin. E mwen menm, m pran traktè, m vin nan zòn nan, antanke youn nan lidè zòn nan, nou fè zòn nan. E nou mete zòn nan sou ray, nou pran ekip moun la, nou te gen yon chapèl la, e siklòn Matye te kraze l. E nou ap travay pou avansman zòn nan. Men, gen yon pakèt moun ki ta renmen konn dèyè mòn ki pa konn dèyè mòn. E m pral di yon bagay ki fò, anpil moun ki nan centre-ville Lèzanglè, se dèyè mòn yo t abite. E nan dig te gen 6 fanmi ki t abite nan dig. Apre sa, tout moun se dèyè mòn, ka 5 jou t abite. Menm kan kounye an la, avèk letan, moun yo bliye idantite yo, kote yo sòti. E m vle di Zangle Imaj sa jodi a, nan pwotès sa, ke dèyè mòn, se la kote tout moun Lèzanglè te vin kay Délius Mati, granpapa nou, ki te konn vin chita, vin reflechi, paske se te yon grandon li te ye. Se la tout moun te konn vin remize yo nan dèyè mòn, lè yo sot nan centre-ville la. Trè byen. E pou m fè yon ti pale avèk Wilson osi. Wilson, gen anpil moun lè yo di dèyè mòn, yo pa konn ki kote egzakteman. Paske yo di m ke gen 2 dèyè mòn. Kòman ou menm ou kapab fè dekotasyon an? Èske, e kijan ou wè sa ou menm? Bò kote pa w. E alò, mwen se Wilson Léoné, yon gran fan de Zengle Imaj. E m ap salye tout fanatik Zengle Imaj k ap swiv nou la, e espesyalman PDG nou Ricardo. Donk, e pou m reponn a kesyon an, pa gen yon vrè dekantasyon antre de dèyè mòn yo. Nou kapab di se yon rivyè, nou kapab pale de sous Morisèf ki separe espas la. Men, pa gen yon dekantasyon vre pou n di gen de dèyè mòn. Se toujou yon sèl la, Yon sèl la, men li gen de rantre, oubyen li gen de rantre, paske ravin nan separe yo, chak gen rantre pa yo. E moun yo vin konsidere l kòm de dèyè mòn, men se yon sèl dèyè mòn nan. Men, pafwa m konn tande gen moun ki pale de ka 5 jou, ki toujou dèyè mòn. Se toujou menm espas la, si w ap gade l la, e men ni. Ki ba, se li menm ki ka 5 jou. Li ba la, w ap gade la, se ka 5 jou. La se dèyè mòn, tout espas la, vire dèyè kote ki se lòt dèyè mòn nan, men se yon sèl la. E tout, se dèyè mòn. Jeff ap òganize bèl aktivite, kisa k pral gen aswè a? Alò, nou salye tout moun, espesyal Zanmi Imaj, espesyal Ricardo, nou salye w. E alò, apremidi an, nou kontan pou nou swete tout moun dèyè mòn, bòn fèt la Sent Fami. E alò, nou gen anpil aktivite ke nou gen pou nou fè apremidi an, pou nou mete zòn nou an dèyè mòn, e nan yon lòt vi. Alò, apremidi an, nou gen pou nou fè konkou manje, nou gen pou nou fè kous a pye, nou gen pou nou fè konkou bwè. Alò, jèn gason yo, yo vle angaje yo, yo vle montre ke kòm yo gen volonte pou yo patisipe nan tout aktivite ke n ap fè dèyè mòn. Ane a, nou vle fè yon lòt bagay, nou di nou ansanm dèyè mòn, ansanm nou ka repare dèyè mòn e nou ka fè dèyè mòn bèl. Jodi a nou kontan pou Zangle Imaj ki vle montre ke li menm tou li gen volonte pou li ede nou nan devlopman dèyè mòn jodi a. Trè byen, bon bagay. Antouka, se te 3 mesye sa yo. Ou gen yon dènye bagay? Bon, yon diplis m ap pote, paske m pi gran pase nèg sa yo, sou istwa dèyè mòn. Dèyè mòn, y konpri depi bò ka jij Lanons lan, pase nan bò ka vire tout ka bò ka Estève, yo te mete l sou dèyè mòn lontan. Lòt bò sa n ap pale dèyè mòn 1, dèyè mòn 2 a, ki se dèyè mòn 2, menm jan kapab swa yo pa di l, yo te rele l Katisak. Avèk le tan, e nou vin nan tan modènize, yo retire non Katisak la, yo rele l dèyè mòn 2. Moun yo vin pa asepte de Katisak la ankò, yo rele l dèyè mòn 2. Men, y konpri de menm dèyè mòn nan. Lè n wè, depi n rive nan dig, bò ka Damas la, nan wout bò ka Lanons lan, met nan tèt ou, ou se sou dèyè mòn. Men nan dig, yo vin gon mit, lefèt ke yo pi pre lari, lè machin ap pase, yo pi pre lari a, yo di se nan dig, yo pa rele dèyè mòn. E se dèyè mòn zòn sa yo te ye, dans le premier temps. Men kounye a la, moun yo vin plis eklere pase nou. Yo di yo ret bò lari, yo rele yo Nòdwès. Trè byen. Mèsi anpil, Pedro. Antouka, se te yon plezi. M te kontan avèk nou, ti mesye. E m swete tout moun Dèyè Mòn yon bòn fèt. E aswè a n ap la, n ap vin peze moun, n ap vin danse, pa vre? Dayè, se pou remèsye, se premye fwa Zenglen Imaj patisipe avè nou la nan fèt sa. Staff Zenglen Imaj la. E nou salye tout moun, Lèzanglè, tout moun ki ayè, disi e ayè, k ap tande nou, k ap wè nou, k ap viv aktivite Dèyè Mòn nan. E gras a Zenglen Imaj, nou di w mèsi. Trè byen. Mèsi anpil.